menm ki ta renmen gen yon nosyon nan montaj videyo, ou menm ki ta renmen aprann fè montaj videyo, m panse ke videyo sa se pou ou. Jodi a, mwen pral aprann ou, mwen pral sèvi w yon gid, mwen pral eksplike w, mwen pral montre w kijan ke ou kapab itilize Adobe Premiere Pro. M panse ke tout kou yo pral fèt an kreyòl nan lang manman nou avèk papa nou. Lè ke ou ouvri lojisyèl Adobe Premiere Pro an, w ap tonbe sou yon paj konsa. Si ou p ap jwenn tout pwojè sa yo ke m jwenn nan. Paske se mwen menm ki kòmanse travay sou pwojè sa yo deja. Se de menm tou ou menm, lè ke ou pral kòmanse fè yon pwojè oubyen 2 pwojè, 3 pwojè, tout lis pwojè ke w ap travay sou yo, y ap monte la. Sa se lè w fenk ouvri aplikasyon an. Lè w fenk ouvri l, se kòmsi m te kapab di w ke aplikasyon an mande w de sou ki pwojè ke w pral travay. Yo ba w lis pwojè yo, yo di sou ki pwojè ke ou chwazi travay. Ou chwazi pwojè a, oubyen si w pral lanse yon nouvo pwojè, si w pral lanse, si w pral travay yon nouvo videyo, pou pi byen konprann, si w pral travay yon nouvo videyo, w ap peze la. W ap peze la, epi, lè w fin peze la, m ap peze pou ou. Ok. Lè w fin peze, l ap voye w nan yon paj konsa. W ap bay pwojè a yon non. M rele pwojè a, m ap rele pwojè a Charelis. Imaj. Ok. Mwen rele pwojè a Charelis Imaj. Epi, mwen peze kreye. Sa vle di ke mwen kreye yon nouvo pwojè. Mwen peze kreye. Ok. Ou pral tonbe sou yon paj konsa. Mwen panse ke tout sa w panse ki maji yo, tout sa w panse ki maji yo, tout sa ke ou wè yon moun ap fè, tout sa ke ou wè pase nan yon videyo, nan yon pwojè, se la li fèt. W ap wè, li gen 3, m kapab di 3, 4 tablo. Li gen 4 tablo. Si w ap byen gade, w ap wè li gen 4 tablo. Sa se yon premye tablo, sa se yon dezyèm tablo, sa se yon twazyèm tablo, sa se yon katriyèm tablo. Chak tablo sa yo, yo la pou yon rezon. Yo itil yon bagay. Ok, mwen pral pale w de premye, de youn nan premye tablo ki vrèman itil nan lojisyèl la. Se tablo sa. Tablo sa, itilite l, se la ke ou pral jwenn, se la ke ou pral stoke tout imaj. Li kapab videyo, li kapab foto, li kapab mizik tou. Se la ke ou pral stoke l. Tout imaj, tout sa ke ou pral travay yo. Se la ke ou pral stoke l. Men kijan ke ou pral fè pou ale chèche yon, pou al dèyè yon videyo oubyen ou bezwen mete yon videyo la. Pou mete yon videyo la, li trè senp, w ap jis fè doub klik, epi l ap voye w nan tout kote ke ou gen, tout kote ke ou gen fichye, swa videyo, foto, kèlkeswa fichye li a. L ap voye w nan blòk fichye pou al chèche fichye ke ou bezwen an. Si w pa vle fè doub klik tou, ou ka jis monte sou dosye w lan. Ou peze sou dosye w lan, epi lè w peze sou li, epi w al chèche videyo Pral chèche videyo an. Mwen pral chèche yon videyo. Ok. M pral pran 2 videyo sa yo pou mwen voye yo la. Premye fason an, se ou pran, ou drage l, ou mete l. Ou pran, ou drage, ou mete. Sa se dezyèm fason an. Premye fason mwen te di nou an, nou pral itilize l ankò. Kote ke m ap fè doub klik sou li, epi mwen ale nan Mwen ale la, epi m ale nan videyo, epi ou peze l. Konsa tou, ou te ka seleksyone tou lè de, w ap fè kontwòl, epi ou seleksyone tou lè de videyo yo, epi ou lage l. Ok. Lè 2 oubyen sa kapab 10, 15 imaj ou yo gentan tonbe la. Kounye a, kisa ke ou gen ou pral fè? Kisa ke ou pral fè? Lè w ap gade imaj lan la. Tablo sa li menm, se avèk tablo sa li fonksyone. Se avèk tablo sa. Tablo sa, li fonksyone avèk tablo sa. De menm tou, tablo sa, li fonksyone avèk tablo sa. Tablo sa. Tablo sa, li itil pou, pa egzanp, pran imaj sa, mwen ta renmen gen yon ide de imaj sa. Paske lè w ap travay, videyo yo kapab anpil, yo kapab sanblab tou. Ou ta renmen gen yon ide, kapab gen sèn ki pa bon, oubyen gen sekans ki pa bon, ou bezwen retire yo, ou bezwen pa pran tèl imaj, se tèl imaj ou bezwen. Se sa tablo sa itil. Ok. Kounye a, pou voye yon imaj nan tablo sa, kisa w ap fè? Pou voye yon imaj nan tablo sa, w ap fè, se swa ou fè doub klik sou li, l ap monte la, oubyen m pral itilize dezyèm imaj sa, m pral itilize imaj sa pou m voye l la. Oubyen mwen fè konsa, mwen drage l, mwen mete l. Men pou pi senp, w ap jis fè doub klik sou li, epi li moute. Kounya, lè l fin tonbe la kounya, kisa w pral fè? Ou kapab li videyo a. Kòmsi w pa konn sa w ap fè a. Ou kapab li l, e si toutfwa ke ou gen yon ti pati ke ou bezwen retire, si toutfwa ke ou gen yon ti pati ou bezwen retire, ou kapab retire l. E kijan ke ou pral retire l? W ap wè de ti ba sa yo la. De ti ba sa yo, se yo menm, atravè de yo menm ou pral retire l. Premye, pa egzanp, si m ap retire ti premye pati sa. Kòmsi w pa konn sa w ap fè a. Pati sa, si m ap retire l, m ap annik peze sou ti ba kòmansman an. W ap wè ki devan, mwen peze l. W ap wè sa yo vin sòti deyò epi sa yo anndan. Epi, si m ap avanse toujou. Non, jiska prezan m pa konn de kisa w te pale non. Pran pòz inosan w non. Ok, m pral pran, w ap pran pòz inosan w lan. Epi. Pòz inosan w non. M ap retire l. Pa egzanp, si m ap retire l, m ap peze sou ba dèyè, ki pa dèyè a. Ok. Sa vle di ke ti sa w wè k rete a la, se li menm ki seleksyone. Se de menm tou, si w ap travay yon sèn ke ou bezwen retire, pa egzanp, si w te di aksyon nan sèn nan, ou bezwen retire l, se nan sans sa a ke w ap fè l. Epi pa dèyè a, si te gen yon pati ki pa t tèlman ok, se konsa w ap fè l. Epi pati videyo sa la gentan kòrèk. Kounya la, kijan ke ou pral voye l sou tablo sa oubyen sa? Tablo sa li menm, lè w fin ranje videyo a nan sans sa m di w lan, epi ou pran l, ou drage l, ou lage l la. Imedyatman w lage l la, l ap tou moute. L ap tou moute paske li se premye videyo ke ou mete la. Kounya la, n ap itilize premye sèn sa. M fè doub klik sou li, epi l moute la, epi mwen gade sèn nan. Yo, m pa konprann ou. La gon ti silans. Yo, m pa konprann. N ap retire ti silans lan. Ok, wè. M fè konsa, epi. Yo, m pa konprann ou. Ok, n ap pran sa. Ok, epi mwen peze sa. Ok. Kounya la, mwen pran l. Mwen fè klik goch, mwen kite men m sou klik goch, epi m avanse, mwen depoze l. Ok. Kounya la, m vin gen videyo m yo la. Mwen vin gen 2 videyo ki la. Sa vle di ke tablo sa pèmèt mwen wè tout sa k ap pase de tablo sa. Nan lòt leson nou gen pou nou wè a, nou pral wè itilite chak ti outi sa yo. Outi ki pi enpòtan yo, nou pral wè itilite yo. So, m espere ke ou abòne ansanm avèk chanèl la. Paske gen lòt videyo k ap vini toujou, kote ke ou pral aprann anpil bagay, ou pral aprann anpil, anpil bagay. Paske se yon aplikasyon ki chaje bagay ladan l. So, m panse ke li t ap vrèman enpòtan. Si tout fwa ke ou rive nan pati sa nan videyo a, se paske videyo a enpòtan pou ou. So, m espere ke ou abòne epi kontinye swiv travay la. E si tout fwa ke ou ta renmen konn fè yon bagay, ou ta renmen gen yon ide de yon bagay, pa neglije fè kòmantè a. So, m panse ke m ap pote videyo a pou ou. Tchaw!